Yes, si w klike sou videyo sa, se paske w bezwen konnen. Mwen pral montre w kòman ou kapab fè transfè sa, mete l sou bidon an, byen nòmal, byen fre konsa, avèk tout enfòmasyon biznis ou. So, se sa ke mwen pral montre w nan videyo sa. Ret branche ansanm avèk nou. Salut à tout abòne nou yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Nouvo abòne, ansyen abòne, nou salye tout moun. Jodi a mwen vin montre w yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke nou tout tap mande m. Se transfè otokolan. So m te fè youn sou chanèl la deja, men mwen pral montre w sa yo, sa yo yon ti jan pi fre toujou avèk plis eksplikasyon ke mwen menm m ap vini ansanm avèk sa yo pou nou nan videyo sa ke w ap gade la. So pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la depi w poko fè sa. Si w deja renmen ide a, ba nou yon like, nou pral ba w tout enfòmasyon ke ou menm w ap gen bezwen sou 2 pwodui sa yo la nou ka n ap gade a la, kote ke mwen mete tout enfòmasyon biznis lan nan pwodui a, non pwodui a, tout bagay sou li. So, anpil nan nou te bezwen l, pa bliye mwen bay sèvis sa la tou. Si toutfwa n ap bezwen sèvis sa yo, n ap kapab jwenn tout nan men m. So, n ap pase tousuit nan videyo a. Si w poko abòne, abòne. Nou pral pase tousuit nan videyo a, nou pral montre w kòman pou sèvi ansanm avèk li. Transfè sa ou kapab fè yon bann bagay ansanm avèk li. Ou gen dwa mete l sou laptop ou, ou gen dwa mete l sou machin ou, ou gen dwa mete l sou yon bann bagay ke ou menm w ap genyen bezwen. So, ou ka mete l sou printer, ou ka mete l sou sa, ou ka mete l sou yon bann bagay. Transfè otokolan, li vrèman bon e li efikas. So, mwen pral montre nou kòman ke mwen fè l, kòman ke li ye, kòman l ap sòti. M ap ba nou plis esplikasyon nan rès videyo a. Rete swiv ansanm avèk mwen. N ap pase nan videyo a tousuit. Ok, ok, zanmi m, jan nou kapab remake a la, sa se pwente m ap pwente li. Ok, sa e pwente m ap pwente l, men kote papye a sòti nan machin nan. Mwen pral pran papye a la. Epi, mwen mete li la. Ok, jan nou kapab remake a la. Sa, mwen sòti 3 ladan, sa se tout bidon mwen yo ke mwen pral itilize. Premye bagay ke m ap fè, mwen pral koupe l. Lòt bagay, anpil nan nou, nou t ap tou bezwen konnen size pou nou fè l la. Si toutfwa n ap bezwen yon leson sou Pixelab pou mwen ta travay li pou nou konsa, m a fè li. So, fòk nou di m sa nan kòmantè a si nou dakò. Epi mwen menm, m a fè li. E size ke nou menm n ap bezwen pou nou travay li a, size la, se 2118, 2118 pa 708, 2118 pa 708. Jan ke mwen di nou an, 2118 pa 708, 708 ke w ap, padon, pa 708, se konsa w ap kapab travay li. Se nan size sa pou travay li pou kapab jwenn mezi bidon an. Ok, pou bidon an kapab plen nèt. Ok, ann ale, jan nou kapab remake la, dèyè l, se menm jan ansanm avèk yon transfè opak ke li ye. Pa bliye mwen bay sèvis transfè opak la, si toutfwa yon moun bezwen opak la pa ram tou, m ap fè ou jwenn li. Ou ta bezwen transfè senp la pa ram tou, n ap kapab fè ou jwenn li san pwoblèm. Se menm jan ansanm avèk yon transfè opak ke li ye. E si n ap gade nan do li, e nan do papye sa a, li gen yon ekip ti tras kote li ba w posiblite pou leve l, menm jan avèk yon opak. Okontrè, li menm li pi fasil pou leve toujou ke yon opak. Mwen pral rale l plis devan kamera a pou nou kapab wè. Lè ke n ap fè l, n ap sèlman fè yon ti kouche l, ok? M ap fè yon ti apwoche kamera plis, n ap sèlman fè yon ti kouche l paske mwen k ap filme pou tèt mwen. E n ap sèlman fè yon ti kouche l, e papye a, se fè kòmsi n ap koube li jan nou kapab wè jan li parèt nòmal la. Ok, jan ke li parèt nòmal la. Epi, si toutfwa n ap gade videyo sa yo, nou ta wè yo parèt flou, al nan opsyon avanse. Klike sou 3 ti pwen ki anlè a, al nan opsyon avanse. Epi, w ap wè sa, dimansyon y ap ba ou pou kalite, pa avanse non, ou prale nan kalite limaj, epi tou y ap ba w dimansyon pou mete imaj la nan bon kalite pou kapab wè videyo a pi pwòp, pi klè. Ok, pafwa videyo yo konn parèt flou, si yo parèt flou konnen se sa ki koz sa. So, kalite a, fòk ou al ladan, ou pral nan 3 ti pwen anlè a la, ou prale nan kalite pou kapab ranje sa. Ok, bon, se pa sa nou te vin pale la. Jan ke mwen di nou an, lè nou fini retire plak ki nan do l la, mwen pral pran youn pou mwen kapab montre nou, mwen pral pran yon bidon nan bidon m yo. La, ou gen plizyè avantaj. La, bidon sa, menm si moun nan ta fin sèvi ansanm avèk bidon sa, li jete l nan lari, depi yon serigraf ap pase l ta wè sèlman youn nan imaj sa yo sou bidon an, l ap di kèt, yo gèlè vann materyèl serigrafi. Bidon sa se yon bidon serigrafi ke li ye. E menm kote a tou, moun nan ap sèlman pran l pou li pran kontak la pou li achte. Ok, la moun nan ankò ki achte l la, menm si l te pèdi kontak ou, lè l pral nan bidon an, l ap wè l. Sa vle di sa yo ekstrèmeman enpòtan. Gad jan l sòti pwòp. Si nou vle l parèt pi long, nou vle papye a pran tout wonn bidon an, nou kapab fè l nan sa ke mwen di nou an, nan size ke mwen sot ba nou nan kòmansman videyo a. Ok, apre sa, jan ke nou kapab remake, nou wè jan ke li sòti pwòp, li sòti byen bèl. La, pwodwi a ankò, li pi byen reprezante. Ou menm tou, ou gen dwa fin fè mayo. Pa bliye mwen vann sachè pou mayo. Ou gen dwa fin fè mayo, epi ou menm ou sòti logo biznis ou an, oubyen tout sa w fè nan biznis ou an, ou sòti yon ti kat, epi ou just plake sou tout sachè mayo ou pral livre moun nan mayo a. E lè w fè sa, kounye la tout enfòmasyon la, biznis ou an parèt pi bèl, li parèt pi pwòp, li parèt pi fre. So, sa vrèman bon, sa vrèman bon, transfè otokolan an, sa se yon lòt m ap mete ankò. So, si toutfwa nou enterese, nou ta bezwen yo, ke mwen menm m ap kapab fè nou jwenn tout nèt san pwoblèm kote m nan, nan Kwadèboukè, ri Falèz, e enpas El Shaddai nimewo 7 B, se la ke mwen ye, w ap kapab jwenn tout pwodwi ke ou menm w ap kapab gen bezwen pou serigrafi, ni transfè opak, transfè senp, e anpil lòt transfè ankò, e transfè otokolan sa ke nou wè m ap mete sou bidon an, n ap bezwen tout. Jan ke nou kapab remake a la, se konsa ke li sòti. Nou bay sèvis livrezon, si toutfwa yon moun bezwen yon bagay, w ap kapab jwenn li. Si gen yon kesyon sou leson an, n a poze m li. Se konsa, jan ke nou wè m fè l la, se konsa pou nou fè l e nou bay sèvis sa si toutfwa ou ta bezwen l. M ale.